Wè la, m pral sakaje w. E pa poutèt w ap fè m soufri. Ah, m pral kraze, m pral kraze, m pral kraze dan w. M pral kraze tout zo w. Ou pa bezwen pè. M pral sakaje w. E pa poutèt w ap fè m soufri menn, kòmsi pou m pa sakaje w. Siyè, ou pral gentan konnen frè m. Ha! M pral sakaje ti sa. M pral kraze tout zo w. Wi! Yo, jwè! Ou gen la? Oh! Gwo espò w ap bay wi baz. Sa k pase? Non, gwo espò w ap bay. Bon, epa w vini ou pran manje a nan men m. M pa menm konnen w menn ou pran manje a. Ou pa konnen m? Mwen menm kote m konnen w menn? Talè m pral di w. Ou pa konnen m menn? Ou pa konnen m? Ou pran manje tou menn. Oh. Kote m rekonèt ou menn? Ou pa konnen m? M pa konnen w non menn. Ou pa sonje w te kwaze avè m anba machan fè a? M te ba w respè? Ou pa konnen m? M pa konn mwen menm kote m konnen w. Lè w t ap soti nan makèt la, e mwen menm ki te kore w la, ou pa konnen m? Nan makèt, m konn al nan makèt? Kote m? E pa m manje manje a menn? Bon m fè w sonje m. Lè nou te nan foutbòl la, lè nèg yo t ap fè diskisyon an, e mwen ki te retire w anba nèg yo, lè yo t ap kraze w la. Paske w gwo nèg la. Mwen m pa konn nèg konsa mwen menm. Ka pa konnen m vre. Ya vini l pran manje. Ou pa konnen m? Vyann nan ki pi enpòtan l pran. Ou pa konnen m non? Ou pa konnen m non? Ah ok. Mwen kiyès monchè? Ou mèt alèz ou menn. Mwen kiyès? Ah ou menm vre menn. Yo! M te gen yon ti kòb la wi menn. Sa k pase w ap jere m? Lè w fin manje fò w bwè ji menn menni. Oh ou konnen m vre. Konnen w mèt dispò wi menn. Respè jwè ou konnen m vre. Ou konnen m. Ou konnen m.